Premye janvye 1804, January 1st, 1804, Premye janvye 2024, January 1st, 2024. 220 years since Haiti gained its independence. 220 lane depi Ayiti jwenn endepandans. Ban mwen li byen rapid pou nou on ti pati nan deklarasyon endepandans Ayiti. Let me read for y'all real quick an extract from the Declaration of Independence of Haiti, which was read on January 1st, 1804. Ki te li premye janvye 1804. Everything here recalls the memory of the cruelties of those barbarous people. Tout y retrace le souvenir des cruautés de ce peuple barbare. Whose people? The French, our oppressors. Ki pèp? Franse yo. An moun k ap peze souse nou yo. Our laws, our manners, our towns. Nos lois, nos mœurs, nos villes. Alò, Jean-Jacques Dessalines gade zile an, apre nou fin goumen ansanm avèk Franse yo, nou fè dènye batay lan 18 novanm. So, Jean-Jacques Dessalines is looking at the island after we fought the last battle on November 18, 1803. Ok, 18 novanm 1803. And he's realizing that everything on that island, everything still carries the imprint of the French. E li reyalize ke tout bagay sou zile sa, tout ankò porte l'empreinte française, pote anprent franse yo. Mœurs nou pote anprent franse. E jounen jodi an, our manners still carries the imprint of the French. And today, jounen jodi an, 220 lane apre swadizan endepandans sa, 220 years after this independence, what's going on? We still are a people who carries the imprint of our oppressors. 220 lane apre endepandans sa, nou toujou an pèp ki pote anprent ènmi nou yo. Why? Poukisa? Paske nou se yon bann esklav mantal. It is because we are slave mentally. Mentally, we are slave. Mentally, we still do the things that our oppressors impose on us. Nou toujou ap fè de seri de bagay ke moun ki mete nou an esklavaj lan te enpoze sou nou. Ou pa ka yon Ayisyen. You cannot be a Haitian. And you're celebrating Happy New Year. You talking about Happy New Year. Ou pa ka yon Ayisyen epi w ap selebre nouvèl ane. Ou pa ka yon Ayisyen epi w ap tann fèt Sen Valanten. You can't be Haitian and you waiting for Valentine's Day. And you waiting for Christmas and Halloween and fèt Pak. W ap tann fèt Nwèl, w ap tann fèt Halloween, w ap tann fèt Pak. Mœurs nou, our manners are from our oppressors. Mœurs nou soti de moun ki mete nou an esklavaj. Nou menm Ayisyen, nou genyen yon netwayaj pou nou fè. Us Haitian, we have a cleansing to do. And that cleansing is to get rid of our oppressors' way of life. E netwayaj sa, se pou nou rejte moun ki mete nou an esklavaj yo, se pou nou rejte fason de viv yo, se pou nou rejte koutim yo. Jounen jodi an, y ap enpoze yon koutim pa kwè nan Bondye sou nou, y ap enpoze yon koutim krèy, yon koutim chawa sou nou, yon koutim masisi, yon koutim madivin sou nou, yon koutim san moralite. Today, they are imposing a spirit of not believing that there is a creator, a spirit of LGBT, you know what I'm talking about, okay, a spirit of unaliving our children, fè avòtman, a spirit of having no morals whatsoever. Moun sa yo vle pou nou pa gen okenn moralite. And that we have to reject. E bagay sa yo fòk nou rejte yo. Paske 220 lane apre endepandans Ayiti, 220 years after the independence of Haiti, we can see clearly that we are not independent. Nou ka wè klèman ke nou pa endepandan. Why? Poukisa? Paske. Because the fight that we are fighting is a spiritual war. Paske batay sa ke n ap goumen an, se yon batay espirityèl ke li ye. We are God chosen people. Nou se pèp Izrayèl la. E Senyè a te separe nou pami tout nasyon ki sou latè. And our God separated us from all the nations on the earth. And as his chosen people, e kòm pèp espesyal li an, kòm pèp chwazi li an, nou sipoze asime responsabilite nou. We are supposed to assume our responsibility in living different than everybody else on the planet Earth. Nou sipoze asime responsabilite nou nan viv yon fason ki diferan de tout lòt nasyon ki sou latè. E fason sa, nou viv apati de li, selon lwa avèk kòmandman ke Senyè an te ban nou nan Labib. And we live, we assume this responsibility by following the laws, statutes, and commandments that God gave us in the Bible. I know a lot of y'all are in love with the 1805 Constitution. M konnen anpil nan nou, nou gen yon lanmou pou konstitisyon 1805. Men konstitisyon 1805 lan, li pèmèt pou genyen libète de relijyon. The 1805 Constitution allow us to have freedom of religion. There's no freedom of religion. Pa gen libète relijyon. We cannot believe in different things. Nou pa ka kwè nan diferan bagay. Nou sipoze kwè nan Senyè an. Nou sipoze kwè nan lwa avèk kòmandman ke Senyè an te ban nou. We are supposed to believe in the Most High Power, in the laws and statutes and commandments that he gave us. That is the only solution. Sa se sèl solisyon pou Ayiti. That is the only solution for Haiti. And let's not act like the Bible is a problem, because we have the Bible. That is the reason why we are destroyed as a people. Pa aji tankou ke se Labib ki pwoblèm nou, paske nou gen Labib, se poutèt sa nou detwi kòm yon pèp. That is not true. Sa, se pa vre. Because the Bible says to not lie. Labib di pou pa fè manti. You can tell me Haitian are following that. Ou pa ka di m ke Ayisyen ap suiv sa. Labib di pou ou pa fè adiltè. The Bible says to not commit adultery. You cannot tell me that Haitians are following that. Ou pa ka di m ke Ayisyen ap suiv sa. And the Bible says to love your neighbor like you love yourself. Labib di pou renmen pwochen ou menm jan ou renmen tèt ou. Ou pa ka di m ke Labib se pwoblèm nou, lè Ayisyen pa vle wè Ayisyen parèy yo. When Haitian do not stand Haitian like themselves. You know, so don't tell me that the Bible is our problem. Pa di m ke Labib se pwoblèm nou. Not following the Bible is our problem. Nou menm, dèske nou p ap suiv Labib, se sa pwoblèm nou ye. Se Ofisye Yataza, Shalom Haiti, Shalom Israel.